Bonjour tout moun, m espere ke nou anfòm, j'espère que vous allez tous bien. Jodi a m fè videyo sa paske m gen yon mesaj pou pèp la, pou pèp pa m, ki se pèp ayisyen. Avant toute chose, m ta renmen remèsye nou pou sipò enkondisyonèl ke nou te genyen pandan tout konpetisyon sa. Un grand remerciement à tous les Haïtiens du monde pour le support inconditionnel que vous avez eu durant cette compétition. Si m fè videyo sa jodi a, se ke m gen yon mesaj pli patikilye e m ta renmen pale de slogan peyi pa nou, ki se l'union fait la force. L'union fait la force, se pa sèlman yon slogan, li ta dwe yon fòs de karaktè, li ta dwe yon mantalite e par-dessus tout, li ta dwe yon stil de vi. M panse ke se yon stil ke nou ta dwe adopte chak jou antan ke Ayisyen. E nou menm, jwè seleksyon nasyonal la, nou montre egzanp lan. Nou montre ke lè nou ini, nou ka fè de bagay ki grandyoz, de bagay ki ekstraòdinè, kòm yon kalifikasyon an Koup di Mond. Sa fè 52 zan Ayiti pa t kalifye pou yon Koup di Mond. Jodi a nou fè l paske nou te tèt ansanm. E lè m di sa, m ap pale de tout jwè yo. Lè w ap wè nèg tankou Leverton k ap bay lavi l sou teren an, nèg tankou Bellegarde k ap monte desann, k ap drible nèg yo, k ap twouve fay sou teren an, nèg tankou Daniel Jean Jacques ki bay lavi l, malgre ke l gen kranp, stil kontinye ap fè kous, nèg tankou Adé, Arcus, Duc Lacroix, Delcroix, Placide k ap fè gwo arè, arè ki desizif, ki pèmèt nou al lwen nan konpetisyon an. Nèg tankou Didson, nèg tankou Ruben Providence, tankou Derrick Etienne ki monte sou teren an, nèg tankou Frandy Pierrot. Nou tout konnen misye se afè pa m. E misye te rete trè solid. E nou tout konnen ke nan yon relasyon, lè gen yon lanmou ki fò, gen de wo, gen de ba. Mwen menm tou, m te konn pran kritik, men sa fè pati de jwèt la. E nan ki sans m ap di nou tou sa, se ke nou rete ini. Epi lè m ap wè tout reyaksyon yo nan peyi a, moun pran lari, Okay, Okap, Kafou, Senmak, Dèlma, Petyonvil, tout kote nan peyi a. Imajine nou, tout moun tèt ansanm, à la même heure, le même jour, le 18 novembre 2025, ki se yon dat k ap rete nan kè tout Ayisyen yo pou lavi. E nou fè l le 18, mwen menm, m pa kwè nan le hasard. M konnen nou fè l le 18, paske li te ekri pou l te fèt le 18. E se konsa listwa ye. So, m ta renmen ke tout moun ki responsab.